Abòne avèk chanèl la pou ka jwenn tout dènye videyo n ap lage yo. Sa w ap fè la? Ou pa fè anyen, bon. M te vin wè e se te bon bagay, men konnen. An rete, ou di patnè a t ap pale a. E sa w mache fè? Mwen menm? Wi. Mwen menm nèg ki pi serye nan zòn nan m ye wi. Non, e de ou l ap pale a. An e sa w ap mache fè, manje manje ka moun? W ap jwenn moun sa fè w mouri mò vant an fè. Oh, vwazin, Wi, mete w deyò. Ah, vwazin pa mete deyò. Vwazin, oh. Vwazin, vwazin, oh. Vwazin. Misye vre non men. Wè sa m fè a misye. Yo bon premye manje bon mwen, m sere l. Misye manje l. Men sa l vin manje l ankò. Sa l vin manje l ankò. M pa wè sa m fè a misye vre. Hein kounya men gentan fimen, men gentan nan nwit la, kijan m pral dòmi la? M pa gon goud. Hein m pa gon goud. Wè misye m wè sa m wè sa m fè pou li. Kyèt mesye. Bon kisa pou m fè menm? Antoulèka m renmn misye vre wi. Misye bon. Imajine w sa pou m fè. Kisa m dwe fè pou li? M wè sa m ap fè pou li. M ap chavire zanmi an yon bò, m ap chavire zanmi an dèyè tèt mwen pou m wè misye ap konn kiyès ki rele MB a. L ap konn kiyès. Kounye a sa m konnen m pral manje la. E men gentan fin lannuit. M pa wè sa m fè vre. M pa wè sa m fè. Misye visye anpil, Don Gensley, Don Gensley. E sèl nèg m ap pi rayi. Misye, bon kote m pral manje. Bon fò m ta kyèt. Peyi a pa gen travay. E m pa nan peyi. A kounye a m di m kite visye la m pa pran nan cho. A, ta fè. M ap met may, m ap met may mwen lòt fason monchè. M ap jere may mwen. A kounye a si m kite visye la gade ki venn gen sou kò m nan krazèt la dja m ap vin chèch. Misye, sa m pral fè? M ap oblije dòmi konsa. M ap oblije dòmi konsa. Ka kiyès m konnen m pral la ankò? M te gentan al ka vwa. Ka kiyès m konnen m pral la ankò? M p ap pran lari, m ap oblije dòmi konsa, en. Si m t al ka vwa la ankò, e l te gentan di m li pa gen manje, e pa kòve m pral fè? E plis pou Don Gensley la tou, e pa mechan k nan kò l? Mechan k nan kò misye. M ap oblije dòmi konsa. Monchè, m ap mete yon lòt, m ap mete yon lòt may, yon lòt fason. Fò m manje, fò m bwè. Ah! Gade desepsyon m pran mesye, ba nan gwosè do m wi men. Gwosè do m. Tout nèg ap bat bal la kite avè kita m fè. Bon m mande li pa ban mwen. Lè m mande w pa ban mwen, m ka pran l pran. Bon, mwen, m p ap kite visye, m visye pou lavi. Pou lavi! M p ap kite visye. Eh! Kite visye. Gade sa m make la. Dòmi konsa, Bondye. Dòmi, dòmi grangou sou konsyans Don Gensley. Senyè pwoteje m. Ou oblije dòmi. Chache yon lekti m fè street lan tou dèfwa ou konprann. Mwen m pa ka chita ap plede bagay m pa gon moun pou m pale, ou konprann chita. M ap met kò m nan lari. Nan lari. Kite m ale. M pa rete non. M santi m mal anpil, sa fè m mal. Vwazin nan, vwazin nan fin avè m monchè. Oh! Dye! Kèt men nan, banm pati la, banm wè si m pa finalize bagay sa la menm. Paske devwa yo anpil devan mwen la wi. E men piti a ap anmède m la, anvan m ale la, fò m kite bagay pou li pou l ka gade men. Piti sa tèlman anmèdan men, m pa ka konprann anyen men. Bon, lè pou m leve maten an la mesye. Bay vakabon an men. Vakabon an fè m dòmi tou grangou men. M pa konn sa m fè ankò. E m gen pil bagay men pou m ta kite tou ap mache la wi men. Tèt chaje men, tèt chaje. Bon dat sa men a matant mwen poko leve pou l pot manje pou mwen. Sa k ap pase konsa men? M tou pwofite fè ti lè a la pou l ta pot manje a mwen men jis kounya m wè l poko janm vini men. Kòm se Bondye ki te vle l, paske si Bondye pa t vle l, m pa t ap janm ka dòmi grangou. M gentan fin sot benyen la, m chanje rad sou mwen, m ranje kabann nan la, ti fanm nan voye rele m pou m al kote l. Wouh! Jezi! Alon peyi moun ap viv mesye. Oh, apa te deyò a toujou? An! Bon, se ou menm m ap tann la, lè fini, apa w gentan retire bagay ki te nan tèt ou yo. Wi. Tèt chaje. Mwen pral penyen. An, ou pral penyen, w ap fè kò a bèl. Wi. A men m renmen sa wi frè, pou lè tonton m vini papa pou l jwenn madanm li byen bèl. Wi. M renmen sa wi. Bon bagay la m ap fin finalize la anvan, epi apre sa m prale, ou konnen m gen bagay pou m al jere nan lari a la. Ou pa kite anyen pou mwen? Mizè menn. M pa konn sa pou manzè fè m. E menm yon goud m pa gen, m achte menm yon kola ba li menm. E lè m jan do bezwen l. Sou tèt vwazen an m met ti espwa m. Oh, m te kite manje pou ou pitit, ou pa konn sa k rive m yè swa? Kisa? Sa k pase menm? Oh, pandan m kite manje a, yon ti patnè nan zòn nan te rele Don Kensley. Ki Don Kensley? Èske m konnen? M pa tèlman chita, m pa vrèman konnen moun yo nan zòn nan. Koze granmoun ap pale. Li vin la pitit rantre anndan, li mande m si m pa gen manje. M di l non m pa gen manje. Epitou, m annik antre, m al pran yon bagay nan chanm nan, m fè yon ti tan nan chanm nan. Lè m soti, m jwenn li manje tout manje a. Epi, m antre la yèswa byen ta. E sa k fè m pa rele w, paske ou gentan ap dòmi. M di konsa manje ap byen itil mwen maten an pou m manje anvan m pati. An an, tèt chaje. Don Kensley manje tout. Manje ti chanm mwen byen bèl la menm. Fanm pa gen pwoblèm nan wout la la. Lè yo mennen m vini pou wè kay mwen byen bèl oubyen si m pote fanm nan tou. Baton chokola. Men kounya m pran lari wi. Ebyen, nou menm n ap toujou la pou n bay paske vòlè pa janm genyen pase mèt. N ap kite lanati fè travay li, nou pa fè anyen pou li non. Men bon moun li pral fè sa, y ap rann ou manje pou li. Aben, kite l. Kite l. Pa gen, mache chache pa janm dòmi san soutèt. Non. Anben oke, pa gen pwoblèm. Dakò. Anben dakò, m ap fin fini sa la epi m prale. Si w sòti deyò ou pa jwenn mwen, konnen e ale m ale. Anben oke. Lè w prale w a rele m. Wi, pa gen pwoblèm. Kèt menn. Konsa peyi a ye. Nèg la li tande ka moun yo pa bal anyen epi ou tande l manje manje. Gad on tenten mesye. M bò vant anfle ap mouri nan peyi sa. Bon jou m ta kwaze misye, m ap priye Bondye pou m ta tou gen manch mwen sou mwen. M ap tou fè tèt misye. M ta priye Bondye se yon lannwit pou m kwaze l. Pou tèt misye wè kounya non. Fò m degaje m, fò m mache tou ame. Nenpòt lè m kwaze misye pou m fè tèt li pou mèt li. Kòm sa ka rive l pa gen granmoun. Kite baz. Ou wè m pral met bagay la pou ou, pou w rete gade la. Epi, lè m vini pou m ka jwenn ou ladan l. Epi pita, n ap pale. Tande, paske m pral pati, m pral met bagay la pou ou la. Epi pou w kapab gade tout videyo yo nèt, tout ti bagay timoun ou renmen yo. Epi, lè m vini, n ap pale pita. Oh, sa ap fè, m ap fè. Poze w frè m, sa k fèt? Bagay frèch k ap boule papa. Menm menn. Poze papa, nèg poze menn. Kot manje a mwen? M ba w. Yè swa m lakay ou, m ba w. Ou konnen papa, pa krèy. Ki bagay krèy sa menn? Ou konnen timoun legliz mwen nan, ki bagay krèy? Gen lòt ti bagay k ap jere ou menm papa. W ap byen pase baz. M al lakay ou yè maten, se pil òdinatè w, pil swag ou m al voye anndan lakay ou men gade la ankò m kwaze w baz se an an, se louk sèlman k ap bay. Kòman w pase nan betiz la? Anpil moun nan lari a menn, yo wè m fre. Yo pa konnen sa k anndan vant mwen. Kòman sa k anndan vant mwen la, se ti trip k ap pale. Ebyen baz, ou anraje menn. Kòm w ap met bagay sou yo baz. Met bagay nan vant ou anvan. Yè maten ou konnen ou pote yon manje pou mwen. Wi, m te pote yon manje. Paske m pa gen moun nan tè Sendomeng. Se vwazin nan. Men pandan se tan papa, pandan w ap pale ou pa gen moun nan tè Sendomeng nan frè. Fò degaje w chèche yon ti fanm nan peyi a non man. Ou ta gon moun nan kou m nan fanm ou ta pral lage m. Ah ben, a pa konnen w ap wè l vant ou ap mal pase, l ap gaspiye kòb ou. Vwazin nan pote yon manje pou mwen. Manje ou te pot mwen an. Ti visye nan Sendo, ti visye ki nan lari a. Rele Don Gensley. Gotta catch 'em all.